janm sezi konsa. M poko janm sezi konsa. Mesye pou granmoun nan parèt, granmoun nan wè m avèk pitit li, epi tou pou l mande m fanm tou. Kèt mesye, gad nan kisa papa m lage m men. Pou papa w jwenn w a mennaj ou menn, antanke yon nèg ki te jèn gason menn, ki te pase jèn jan, li vini pou l ta yon ti jan jere sa yon fason menn, Li vini vin mande mennaj ou a flanbe menn. Èske teknoloji a ka vanse twòp oubyen èske monn nan ka fini? Antouka, m pa kache di w sa, l ap peye m sa kanmenm. L ap peye m sa. E mwen menm manzè menn, m pa ka bay manzè vag menn. E kisa m pral fè nan sans sa menn? E kisa m pral di manzè pou l eseye kwè m menn? M pa wè kisa m ta di manzè pou l ta kwè m non. Tout sa m ta di manzè l ap san sans menn. Kisa m pral di manzè la? Papa m, li menm ki vin mande lò flanbe pou fanm nan. Shit man, kisa m pral fè la menn? E m renmen fanm nan menn. Sa m fè figi m di m ba l on apèl la. Papa, m bezwen. W ap rele m. Kèt moun, manzè pa pran apèl la non menn. Toulèka, mesye fè figi m di ankò m rele manzè papa. Oh oh, bous la l bezwen. Rès kabrit. Kèt menn, manzè pa vle pran apèl la non menn. Apre 5 jou la, m dwa fè gwo pipit. Fò m fè gwo kòlè. M dwa pa von moun nan katye a. Chak kabwèt m ap fout li. M ap fout voye jete pou vin yon tou bouyon. M ap pase nan yon zòn. Moun pa ka pale avè m nan katye a menm ditou, ditou. Che! Fòk m gwo nèg mesye. M ap jwenn wi. Te m fon dènyè. M gentan manyen sa, m pral manyen sa lòt bò a. Mwen pa renmn pou boule cho. La mwen avanse, mwen rakonte nonm nan pwoblèm mwen, sitirasyon. Li pa wè sa pou l di m. Li joure m kochon, li joure m chen. Mwen ap pran pòz gran nèg li nan vil la. Yon nèg t ap manje vyann lakay li chak 1 an. Si e pa t bèl volay, li pa t ap konn gou vyann. Mwen depi m kontre avè l, sa m ap fè l, m pral nan konbyen pa vre. Woy! Krazòt mwen. Krazòt mwen, an kou da boule cho. M ap fout pilonnen l. Chak kanpwèl m ap fout li. Pa gen zile. Si m peye dokiman sa yo, m mouri. M ap fè espò, nèg ap swe konsa. Si m ap ba nou bagay m pase nan gagann mwen, m ka mouri wi. Bon bagay. Ti ji mwen. Si m pa fè yon bagay pou m oblije bwè, fò mwen ta bwè l. Nèg ap fè espò konsa, pa gen madanm ki pou swen w. Pa gen madanm ki pou swen w. Pa gen madanm ki pou swen w. Fò ou ta bwè. M soti ba! M soti ba! Oh, granmoun, sa w ap fè la? E pa w ap fè spò ak mayi boukannen? Anben, wa ouvè djòl ou nan vil la, wa di sa w te wè m t ap fè, m t ap fè ekip avè mayi boukannen? Twòp pou tè. M a fout gaspiye w, malandren, atagaz, tripotay rache entèl. Jenerasyon sa a gade w. Wa fè moun pou mwen. Men mèsi granmoun. M konnen w. Dakò. Tripotay rache entèl. Gaspiye w kou yon poul. Mesye oo! Gad yon nouvo monn non, gad yon nouvo monn. Pou nonm nan jwenn pitit li anndan kay pou l byen akeyi li, kounye a li di desann ba l yon flanbe. Kot mwen sa prale? Kote li prale? Mesye oo! Papa! Hii! Oh, tonton, sa k pase la? Apa w ap babye Nève mwen. Apa w ap pale pou kont ou, sa k pase? M t ap panse a kèk bagay ki pase mwen. Ah, m santi se yon reson, wi. Monchè, m toujou nève toujou, wi. M santi sa. Oh, oh, konpè. M santi w resan. Si w pran kot tonton ou pa ka pa jènjan non men. Ah, bon bagay, ou konnen. Monchè, oh, oh. Bon bagay. W ap jènjan tou, wi. Bon bagay, ou konnen. Monchè. Ou antre? Wi, m ap vini. Ok. Hey, jouda mwen. Ou konnen. Oh, oh, oh. Tonton, m nan lari wi. Oh, ou pran lari ankò? Men, ou konnen m pa ka ret nan kay. Ou gen pye foud? Non, a ou konnen nou pa ka ret nan kay. Ok. M nan lari, m nan lari. Wi. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Ale bouda nonm nan non. Grès yo ye moun pa ka ret isi a. Nonm nan gra konsa. Rete, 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 rete. Oh, oh. Kanon. A gen la 5 segonn, kòman sa ye? Sa k fèt la, papa? Bon, ou konnen men, nèg poze, nèg trankil. Sa k cho, sa k cho, sa k cho menm, sa k cho menm. Ah, nèg trankil. Oya, ou pa konn sa k pase la? Pase, di m non, papa, di m sa k pase non, papa. Ah, ou pa konnen m kwaze ak granmoun nan la, sou plas sa la, menn. Granmoun nan di wi. Fè spò avèk mayi boukannen nan men, l ap bwè ji switi. Moun nan ka tonbe tebe nan men nou, wi. Misye ka mouri nan men nou, wi. Ah, granmoun sa se on granmoun tèt chaje li ye, men. Non, fò nou pote plent pou granmoun nan, patnè m, pou pitit li ka voye je sou granmoun nan, baz. Ah, pwoblèm wi. Kòm ou di m sa, frè m, m ap pran sa an konsiderasyon, patnè m, e m ap pote plent pou misye, baz. Ok, man? Enben, n a kwaze, baz. Yeah. Oh, demen w lise? Oh, sa k pase piti? M pa kwaze w menm. Ou konnen m poze, oh, kounya pou m jwenn patnè. Kot madanm? Ah, men ou konnen papa m fè fanm nan kite m menn. Sa k pase? Ou do bat li? Bat fanm. Bon, ya met sou li, men. Non, m vann metye sa a tout zouti depi lontan. Ayo, rèd menm la, e piti menn. Ou konnen menn papa m kwaze m nan kay la a fanm nan papa. Ou konnen nan den soti menn. Ou konnen papa m soti papa. Ah menn, ou konn bagay yo menn. M rele manzè menn pou n fè on ti trip menn. M konnen papa m annik vin nan kay la menn. Li annik ouvè pòt la voup papa. Epi di fanm nan bon m fon flanbe papa. Epi soti pou l moute sou fanm nan vre papa. Papa w wi menn. A ou blag w ap ban m la monchè. M pa kwè. Papa w pa fou monchè. W ap di la menn. Yo menn tèlman sezi menn, e ou konnen m renmen fanm nan menn, ou konn jan m renmen fanm nan menn, ou konn jan m renmen Alexandra menn. Sa, bon m di w, ou konn sa w ap fè? W ap telechaje fanm nan baz. Ah men m tèlman sezi la baz. W ap telechaje l, w ap moute sou Play Store, gon aplikasyon ki rele aplikasyon lanmou, epi w ap refè mizajou pou fanm nan baz. N ap pale kon serye a wè moun nan yo di pou fawouche moun. Ah wè. An m di w yon bagay pou fè, m pa ko soti twò lwen pou pa ta ka konprann sa m ap di w non. W ap moute sou Play Store, w ap telechaje aplikasyon lanmou epi w ap update fanm nan. Ou te deja genyen l deja pa vre? Kounye a w ap update li, w ap fè yon mizajou epi w ap update fanm nan ankò. Se sa m di w pa ka konprann nan wi menn. Baz, kòm kounye a ayisyen pale anpil baz. Pa di m an Chine ou soti, la e m w ap pale, kòman menm lang yo rele mandarin ou mandarin? Oubyen grèk w ap pale la baz? M pa di w, wè mwen, tou myen ide m pou w ap fè tèt cho wi, m wè kè pòpòz. Sa vle di, m ap telechaje l. M ap tann ou, w a mete l ajou. Anben, w ap pran nouvèl. W ap pran nouvèl, tande frè. Pase m wè, m di w bagay pou w pa ale fè l. Ale papa, m ap tann ou. Anben, oke bòdè. Konpè? Pa di m konpè, m pa zanmi w. Retire w nan kòlè m. Kouman konpè? Bon sa m fè w? Karanm ou pa bay a manzè bèt ou ouvè bouch ou di m cho, di m kochon. Men konpè, konpè, sa w fè a e pa bon vre non. Ou pa ta ka di pi. M te ka gaspiye w, m te ka gaspiye w. Non konpè ou pa kapab. Se pa bouch ou m te ka gaspiye w. Mwen menm boule cho wi. M te ka fout gaspiye w. Ou sanble pa konn kote m soti. Pèmèt ou a ta gaz. Malandren. Gwo mòn wi. Djòl ou, djòl ou konn se kannòt ki pèdi fri sou la men k pa chaje. Ay figi non. O, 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 o. Sa vle di sa w fè a ou te vle m ap vyole l? Sou moun ou ye. E sou moun ou ye. M pa nan lis ou. Lè w wè m pa rele m. Vòlò kodin, piyanp, vòlò kodin. Piyanp! Vòlò kodin. Piyanp! Vòlò pou deplimen, depòte. Piyanp! M ap prepare pou ou, Jèmèn, m ap pran w. Malandren atavay, m ap pran w.